Se konsa, pandan ke Tòk Chòv li menm, li panse Sayou li menm pral renmen avè l, pandan ke madanm Tòk Chòv la fèk twonpe l, pandan ke Sayou t ap mande l pou l renmen. Sayou te gen mennaj li a ke li t ap, ke l pa t wè depi 3 zan, m pa konnen si se kidnape yo te kidnape l, paske nan istwa a pa di se kidnape yo te kidnape l oubyen mouri l te mouri. Kounye a li tande mennaj li a epi li leve kote Tòk Chòv la, li ale, li prale. W ap wè kote Tòk Chòv ap kenbe men l ap di Sayou, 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 Sayou. Epi li menm Tòk Sayou prale paske se mennaj la enterese l, paske lè ke l t ap mande Tòk Chòv renmen an, Tòk Chòv te di l te gen mennaj, epi Tòk Chòv lè l rive l jwenn mennaj li. Ou menm ki pa t ko abòne, abòne epi swiv rès videyo a. Sayou. Hi, Sayou. Hi, Kelvin. Mèsi pou pasyans ou, paske m santi ke w ap tann mwen yon bon ti tan. Non, non, sa va. M gen enterè pou m tann ou. Ya, merci de ta part. E ou konnen sa vrèman etone m paske se premye fwa w ban m randevou. Donk, jodi an ou deside ban m chans mwen. Sayou. Kervens. Ou konn sa ki pi entrige m nan istwa mwen avè w? Se a chak fwa m ap imajine rezon ki koz ou renmen m konsa. Jodi a m anvi ou menm eksplike m pou ki rezon w renmen m konsa. Waw! Bèl kesyon. Istwa sa vrèman long, an menm tan li tris. Men m ap fè l kout pou ou. Dakò. Yeah. M gen yon moun ke m te avè l, nou te gen 3 zan ansanm. Men se yon moun ki pa tankou tout moun. M santi ke se yon moun Bondye te fè pou mwen. Se yon moun ki te fèt pou mwen menm sèl. M santi m te rejwenn li nan li, li te rejwenn li nan mwen tou, Kervens. Se yon moun. M te wè li se yon bon mari. Li t ap fè yon bon papa pou pitit mwen. Epi, te gen yon vwayaj ki t ap fèt Bahamas. Li te ale nan vwayaj lan. Men malerezman, depi lè an m pa janm tande l. M pa konn sa l devni. M pa janm pran nouvèl li. Pou m byen di w, Alex se te kè m. Li se te vi m, Kervens. Ebyen li mouri? M pa konfime sa. Men bato a te gen plizyè moun ladan l ki te mouri. Gen kèk moun tou ki te sove. Men pa m nan, m pa ka di l mouri. M vrèman pa konnen. Je suis désolé, Sayou. Pa gen pwoblèm. E se la pou m di w ke tout moun k ap pale avè m, m pa t enterese avè yo. Men depi jou m te premye wè w lan, m santi li reyenkane nan ou. Vrèman? Yeah. Se sa k fè. Mwen tann sa. Alo? Alo, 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 kouzin. Bòn nouvèl, bòn nouvèl. Sa k gen, kouz? Kouzin, tande, tande, tande. Nou jwenn kouzen m wi. Nou jwenn? Nou jwenn kouzen m wi. Nou jwenn Alex? Alex resi renmen nou. Yes, Alex est ak nou wi. Talè. Apre tout tan sa la, nou gen nouvèl li wi, kouzin. Talè, talè, mari, mari Alex la? Men wi, mezanmi, mezanmi, gade, men Alex avè m la. Wi, talè. E Kevin, dezole Kevin. Rive lakay la kounya la. Sa. Li vini, li la. Depi nou pa gen nouvèl moun nan, nou pa ka konfime ke l mouri. Oh my God. Kouz, ok, m ap vini, m ap vini. Kervens li la. Sayou. Dezole, Kervens, m oblije. Oh my God, m oblije ale. Kervens, dezole. Sayou. Sayou. Mennaj mwen fidèl. Mennaj mwen pap twonpe m.